Salut, bonswa tout moun. Jodi a nou vin pale de yon trè trè bèl atis ayisyèn ki anpil moun konnen, non atis sa fè prèske hit sou tout rezo sosyo. Anpil moun ta renmen konnen. Vwala! Blondedy Ferdinand! Kisa nou vin pale de atis sa, nou vin pale de pèfòmans atis lan te fè samdi ki te 6 jiyè nan Palm Beach nan festival la. Kisa nou vin pale? Nou vin pale de pèfòmans lan. Atis lan te bay yon trè trè bèl pèfòmans sou sèn nan, ke anpil moun te renmen e konsa tou anpil moun pat renmen, anpil moun tap kritike. Lè fini yo tap kritike abiman atis lan, yo te di abiman an pa bon paske nan moman an li te fè cho anpil, se moman chalè, abiman sa pa pou sa pa pou moman chalè a. Mwen menm m pa wè sa anyen paske atis lan pat fè tout jounen an, tout nwit lan ke lap mache avèk abiman, se jis li pran abiman an poul vin fè on cho e nou kapab wè li pat fè tout pèfòmans lan avèk djakèt la te sou li an, li te gen lòt ti bagay ki pou te lave zye nou anba djakèt la, nou tout te wèl. E nap di atis lan sispann lonje dada w sou piblik la, sispann lonje fes ou sou piblik la. E nap mande w tou atis lan pou pote lòt ti mizik pou nou, paske nou ta renmen wè w plis sou sèn yo ap jwe avèk lòt mizik. Nou on ti jan like tande ti mizik sa twòp, mizik la fè wout li ok, bwavo, mizik la fè wout li, on trè bèl mizik, pote lòt pi bèl pou nou paske nou ta renmen tande w nan lòt ti mizik. Apre sa nou kapab wè tou, manman atis la tou te vrèman t ap kriye, nou pa konnen kisa li te gen, si se kontantman ki fè li t ap kriye oubyen si se te yon lòt bagay ki t ap boulvèse l. Sa te vin rann atis lan pa t santi li twò byen tou. E nou kapab wè tou te gen yon pakèt fanatik ki te kontan wè atis lan, ki te anvi fè foto avèk atis la, men yo pa t gen chans pou yo te fè foto avèk atis lan, paske manman an pa t twò nòmal jan li t ap kriye, jan li t ap fè bri, li pa t vle atis lan twò rete nan foul la, but nou pa konnen pou ki rezon ak pa pou ki rezon. So, e n ap di w tou, pa bliye like, share, kòmante, pataje avèk zanmi w pou yo kapab wè, e pa bliye al like chanèl YouTube nou ki se FBC Lala, paske m konn gen ti videyo m konn mete sou li pou lè m mete yo pou ka gen chans pou enjoy yo, pou wè yo, e lè w wè yo, fè kòmantè, toujou kite ti kòmantè, e ou kapab di m kisa w renmen ak kisa w pa renmen pou m pale sou yo, si w gen lòt ti bagay tou ou ka ekri de kisa pou m pale ak de kisa pou m pa pale tou, m ta renmen vrèman tande yo pou m kapab fè ti analiz sou yo. N ap di w mèsi dèske ou te gade nou, ou te enjoy videyo a. N ap di w a la pwochèn. Toujou rete konekte avè nou paske gen bèl ti bagay k ap vini tanzantan pou ka gen chans pou enjoy yo. N ap di w babay pwochèn fwa. Bizou. Bye. Babay.